la pati, li pa janm tounen. Lè l vin la pou l di m kote l t ale. Wou cheri! Cheri! Papi pa manke mouri. Depi maten, pa mwen. Depi maten ou pati la ou pa janm tounen. Ebyen sa k ap fèt? Wou! Cheri se pa fòt mwen depi maten m deyò vre cheri. M ap chèche, m ap tire pou m wè kòman lavi a te kapab ye pou nou. Donk, ou wè avan yè, m te soti kòb m te pot ba ou a. Sa ke ou te pran, ou t achte pil bagay met nan tèt ou, men w achte yon bann bagay w ap fè konsa. Kounye a kòb sa gaspiye. Donk, m te retounen kote patwon an ankò jodi a. Donk mwen te gen randevou a patwon an le 28 pou m remèt li premyè kòb la. Kounye a, mwen retounen kote l ankò m al pase yon may sou li pou m wè si m te kapab pran yon kòb nan men patwon an ankò. Ebyen cheri, kisa patwon sa a resi fè m? Patwon an di m konsa fon ti chita tann li l ap vini, mwen wè l antre. Lè m gade m wè patwon sa a fon sèl pati dèyè m, si m pa kouri cheri. Donk mwen m konn se kòb l ap ban mwen. Kounye a lè m rive deyò a, m fin kase koub la. Kounye a m fon ti rete m ap pran souf mwen. M tande l di, An! Ou te la a toujou? Lè m gade m wè la yon sèl bout baton. Cheri si m pa kouri m mouri. Ou manke mouri la. Manke mouri patwon. Manke mouri patwon an t ap tye m. Enben e kounye a sa n ap fè? Bon ou konn kisa m pral fè, bon men fèm kay la bout, fò nou peye fèm kay, bon men pitit la bezwen bagay la m pa konn kisa nou pral fè non cheri. Eeyy. Antouka, donk sa pou m fè? Donk ou nan, ou pa gen pèsòn pou rele, donk m ap oblije reziye m, m ap lage kò m nan lari a. Donk m ap lage kò m depi m deyò a, sa m jwenn, m a degaje m. Sa w di cheri? Chak jou w ap mache nan lari a, m pa janm wè sa w degaje. Sa pou fè. Bon petèt ou pa janm konnen kote chans lan ye, jou m gen dwa pa atann dezespra, gen dwa se jou a yon pòt ap louvri. Mèt met kò m deyò cheri. Ale non frè m. Enben, m ap vini. Sa m jwenn, m ap pot pou ou tande cheri. Bon la, fanmi sou kont ou, pa gen moute, pa gen desann. Nan kisa m tonbe la? Sa m ap fè la kounya? Se, ou pa janm konnen petèt Bondye ka voye moun sou wout ou. Gade yon lavi lè w nan peyi etranje ou pa gon goud mesye. Kèètt! Sa m pral fè la? E m pa ka tounen nan kay la la pou m pa pote anyen apremidi a ankò. Si jodi a m ta rantre pou m pa pote anyen nan lakou a ankò, bagay sa pa bon. Kèètt! Antouka, ban m fè yon ti mache, petèt m a rankontre avèk zanmi an pi wo a. Ala di deyò, sèl sou presyon nèg ye la menm. Ala rans kounye a la. Sèl bagay li ye kontan. Ou mouri, ou mouri nèt. Ayo poko rive non apa. Kote l ye toujou menm? Sa k fèt? Apa nou frè m pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm k ap ravaje nèg. Sa k ap pase, sa k ap pase, sa k ap pase. Monchè depi avan yè frè m pwoblèm ap ravaje m. Donk m genyen kote yon patwon, donk m te ki te prete m yon ti kòb deja. Kounye a m tounen kote l pou li t al prete m yon ti kòb. Misye kouri dèyè m a yon sèl baton frè m. Baton? Kounye a m rive lakay mwen, m pa jwenn anyen pou m pot pou madanm mwen, pitit la. Kounye a m oblije mete m deyò a la, m di petèt m a rankontre a youn nan blòdè m yo la. Donk ka di yon mo pou mwen frè m, pase nèg pa gen anyen nan men yo non frè m. Pa pwoblèm sa pyès monchè, bon travay menn, se sa m fè. M gon patwon ki te mande m yon moun wi. Patwon ki te mande m yon moun pou travay menn. An, ou konn bay moun travay? Ya mwen k bay li non, m gon moun ki mande moun nan pou m ba l, pou si m fè pa fè m jwenn yon moun pou travay. Oh, ebyen plezi m sa si w ka mennen m wi. Kilè w ap mennen m la? M kwè koutim la ap gentan, mwen m gentan, men machin mwen la menm. Travay, sa pa vye la. Ala di deyò m pa pran lari fasil men. M pa pran lari fasil. Enben ok, m ap tcheke w, m ap tcheke w demen si Dye ve, w a mennen m kote patwon an, ok? Enben ok. Donk demen si Dye ve patnè m, m ap tcheke w tande. Non. Pye li a, m pa pran men non men. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, bòs mwen. N ap pale.